Alo mes amours, kòman nou ye? Se yon reyèl plezi pou nou te ka pase sou chanèl la aprè midi a, pou nou te pote ti videyo sa pou nou. Aprè midi a nou pote yon ti sitwon. Tout Naomi pral manje avèk Julissa. Moun ki pa reponn kesyon pral manje yon moso sitwon, nou wèl? Ok mes amours, mèsi a tout moun ki te pase sou chanèl la, ki te ba nou abòne, ki te kòmantè. Nou di nou anpil mèsi. Byen nou pral kòmanse avèk challenge la. Ta? Ok, an nou kòmanse. Kesyon pou ou, Naomi. Èske lè w te piti ou pa t konn joure granmoun pou yo te pote plent pou ou bay manman w, pou manman w te kale w? Non. M pa t konn joure granmoun. M te konn batay. Lè m batay, granmoun konn vin pot plent lakay la mwen, yo kale m devan granmoun nan. Men m pa konn joure granmoun. Jis kounye a m pa konn joure granmoun nan. Ok. M son bon, m toujou di sa, m son bon timoun. Ou son bon timoun. Ok, kesyon pou. Non, kesyon pou Julie. Ok. Julissa, a ki laj ou te kite pise? M pa reponn. Ou pa reponn, just pran ti sitwon. Ou pa reponn? W ap bwè sitwon. Manje yon moso sitwon ti cheri. Pran non. Ou pipi nan kabann toujou? Avèk plezi, madmwazèl. Ou pipi toujou? Non. Enben si w pa reponn, w ap oblije bwè. Non, non, pran moso sitwon. Frè m, ou ta pou jel nan bouch ou wi. L ap manje l, l ap jwenn li kèl li ye, l ap manje l. W ap manje l. Ok, kesyon. Oh, ou pa manje l non. Manje sitwon. Koze sa. Manje l non. Ok, wè. Kounye a mwen Naomi. Kesyon pa m pou ou. Èske se Kelvin ki premye pitit ou? Èske avan w te fè Kelvin ou pa t gentan jete youn nan ti sèvyèt? Ooh, gloire à Dieu. Premye sanm. M pa konn bagay sa. Afè bwè remèd pou jete timoun nan m pa konn sa gras a Dye. Ok. Kesyon pa m pou ou Julie. Ou poko aksepte renmen a pyès ti gason san manman w pa konnen? Non. Non? Ban m verite wi. Non. Wouyy, ok, kesyon pou ou Julie, pou poze mwen. A Naomie, a kilè. E mwen poze kesyon an? A kilè ou kite pise? M toujou pipi. A kilè m kite pipi nan kabann? M te pran nenpòt 12 an. Nenpòt a 12 an. M se lè m ap pipi, manman m pran rad mwen, manman m kanke yo devan lari a. Manman m di, wè gason jenn fi k ap pipi nan kabann. Depi jou a. Depi jou manman m fè sa, m tou kite pipi nan kabann. M pa pipi nan kabann ankò. Epi tou ti ke m pa konn sa k fè sa. Gen timoun ki tou piti k pa pipi nan kabann. Epi mwen m te gwo, gwo, gwo moun m ap pipi nan kabann. Epi pipi nan kabann dous. Ok, ki moun pou mwen? Wi. Ok. Kesyon pa m pou Naomi. Èske sa poko rive w lè w te timoun pou yon jèn gason kouri dèyè w pou l kenbe w? Kouri dèyè m pou l kenbe m? Sa vle di pou l kenbe w. M pa sonje. M sonje lè m te timoun piti. M pa sonje. M pa t lib tou non. M pa t twò lib. Se pa lib, yo gen dwa voye w, yo gen dwa voye w. Ou pa t leve andeyò? Tankou m leve andeyò, men kote m te leve a, e pa kote tankou m ap mache nan nwit oubyen pou yo ta voye m yon kote ki gen raje. Non, e pa nan nwit non, yo konn kenbe moun lajounen tou. Yo pa kenbe m. Ok, dakò. I ou kè Judissa, kesyon pa m pou ou. Konbyen fwa lè manman w met manje sou tab ou foure dwèt ou ladan l? Hey! Konbyen fwa Julie? M pa janm fè sa. Ou pa konn fè? Kamera ap gade w! Non. Ou pa janm fè sa menm menm? Oh, son bon timoun. Pale verite! Verite ou manje sitwon. Ok. Ok, kesyon pa poze m kesyon. Èske w konn kisa m pi renmen? Non. Ou pa konn sa m pi renmen? Renmen w ap di? Ou pa konn sa m pi renmen tou, Julie? Yon foto? Ah, sa m pi renmen, m pi renmen kouche. Ah, dòmi? Kouche. E pa dòmi non. M kouche, m p ap dòmi, m nan telefòn mwen. M p ap dòmi non, paske m pa moun ki renmen dòmi. Kesyon pa w kounya sista. Ah. Konbyen fra Ou pa t gen bòpè? Bòpè, kijan bòpè? Èske papa mari m? Mari manman m? Non. Papa m toujou ap viv a manman m. Ok, kesyon pa m pou ou kounya. M sonje lè w te timoun ou te gen bòpè tou, pa vre? Mari manman w, wi. M pa te viv a manman m. Men w te gen bòpè, m pa di manman w te gen mari. Gen mari, men m pa t konnen yo. Ah, men m pa ka poze kesyon sa. Lòt kesyon pou ou. Konbyen fwa ou twonpe konpè m, ou twonpe mari w? Ni yon fwa. Ou poko janm twonpe? Non. Ok, kesyon pa m pou ou, Julie. Èske lè w pati, tankou pa egzanp si w al achte, pa egzanp, tankou si w al nan pisin, Mwen konn al nan pisin. Èske lòt ti gason pa janm eseye kouri dèyè w nan dlo a? Non. Di wi! Ou konn al ti gason nan pisin nan avan? Non. Ok. Kesyon pa w kounye. E konbyen e si w fon jou ou pa benyen? Hein? Si m fon jou m pa benyen? Bon jodi a m pa benyen. Èske w fon jou Èske w fon jou ou pa benyen? Jodi a m pa benyen, m tou di w sa jodi a. M ap bay Naomi poze kesyon, ou pa poze m kesyon. Jodi a m pa benyen, li fè frèt anpil, m pa benyen. Ou fini? Gen kesyon sa m ta poze m? Ok, poze Zista kesyon. Ou pa gen kesyon? Menm kesyon an, mwen m konn fè jou m pa benyen. Tout tan mwen fè jou la m pa benyen. Ok, kesyon pou mwen. A kesyon pou mwen man. Sa nou fè pou sa? Èske konn fon èske konn fon mwa san benyen? Oh, mande Bondye padon, m ta fon mwa san benyen, m pa tap ka mache sou moun. Mezanmi. Ok, kesyon pa m. Julie, w ap di m Konbyen fra ou leve le maten ou benyen? Non, pa reponn sitwon. Ou pa reponn? Si sitwon ret la wi. Ou pa reponn? Se li voye sitwon. Ou pa reponn? Li pa reponn. Pran non. Pran non. Ok, dènye kesyon. Manje non, li poko fin manje sitwon nan. L ap manje l. Ase ti sitwon byen bon. Al netwaye estoma w. E rad youn kè bouye. Ok. Rete 4 sa pou li. Ok. Dènye kesyon mwen menm pou Julie. Èske ou pa konn fè nenpòt 2 jou ou pa chanje ti kilòt ou sou Julie? Nan retire l ou wè li nwè. Li nwa. Non. Ah, ok, dènye kesyon pou ou, sista. Pou mwen? Dènye kesyon? Ok. Naomi, ki manje prefere mari w? Manje prefere mari m? Mari m konplike. M bwè ti sitwon an, l ap byen pou mwen. Ou pa ka reponn? M pa ka wè bèl manje prefere mari m. Men manje sitwon kanmenm, manje sitwon. Li pa gen manje prefere la, m ap manje. Manje, li poko non, ou poko fini. Non, ou poko fini, fò manje l. Ou pa jan Julie bwè l. Oh la, fò m pa ka pale monchè. Non, manje l, manje l, manje l. Manje siwo wi. Sèl mwen mes amours ki pap manje sitwon la. Ok, Julie, dènye kesyon m, epi m fini. Julie, di mwen konbyen fwa w ap pede goumen a fò a sè w yo lakay ou? Pou ki rezon? Bèl kesyon. Pala. W ap reponn? W ap pran pi gwo, ou pa gen pi gwo bò? A votre plaisir, mademoiselle. Li vin wè pran sitwon non. L ap byen bon. Li pa ka kole dèl lan. Sitwon bon pou grip. Men non. Oh, gloire à Dieu. Oh, ou pa pran non? W ap reponn baz. Manje sitwon, manje. Ok. Bala, si wi, si mwen ya. Nou fini ak kesyon an? Wi, nou fini ak kesyon an. Ok, mes amours. Se ti videyo sa m te pote pou nou aprè midi ya. Pase sou chanèl la, abòne avèk chanèl. Naomi and Junior Chanel Samania Edouard. Mes amours, pase ba nou abone. Sèl konsa ou ka sipòte nou. Like, abone, pataje. Mwa, mes amours. Mwa. Ciao. Ciao, ciao. Kanpe non. Koupe bagay la pou nou. Mwen pa dat m ap di la. Kesyon pou ou kounya, sister. Ah. Konbyen fwa ou pa t gen bòpè? Bòpè, kijan bòpè? Èske papa mari m? Mari manman m? Non. Papa m toujou ap viv a manman m. Ok, kesyon pa m pou ou kounya. M sonje lè w te timoun ou te gen bòpè tou, pa vre? Mari manman w, wi. M pa t leve a manman m. Men w te gen bòpè, bon papa w di manman w te gen mari. Gen mari men m pa t konnen yo. Ah, men m pa ka poze kesyon sa. Lòt kesyon pou ou. Konbyen fwa ou twonpe konpè m, ou twonpe mari w? Ni yon fwa. Ou poko janm twonpe? Non. Ok, kesyon pa m pou ou Julie. Èske lè w pati, tankou pa egzanp si w al achte, pa egzanp, tankou si w al nan pisin, mwen konn al nan pisin. Èske lòt ti gason pa janm eseye kouri dèyè w nan dlo a? Non. Di wi! Bon, pa gen ti gason nan pisin nan avè w? Non. Ok, kesyon pa w kounye. E konbyen e si w fon jou ou pa benyen? Hein? Si m fon jou m pa benyen? Bon jodi a m pa benyen. Èske w fon jou? Èske w fon jou ou pa benyen? Jodi a m pa benyen, m tou di w sa jodi a. Bon, apa Naomi poze kesyon, pa poze m kesyon. Ah, jodi a m pa benyen, li fè frèt anpil, m pa benyen. Ou fini? Men kesyon sa se m k ap poze m? Ok, poze jis la kesyon. Ou pa gen kesyon? Menm kesyon an, mwen m konn fè jou m pa benyen. Tout tan mwen fè jou la m pa benyen. Ok, kesyon pou mwen. A kesyon pou mwen man. Sa nou fè pou sa? Èske konn fon, èske konn fon mwa san benyen? Oh, mande Bondye padon, m ta fon mwa san benyen, m pa t ap ka mache sou moun. Mezanmi! Ok, kesyon pa m. Julie, w ap di m konbyen fra ou leve le maten ou benyen? Non, pa reponn sitwon. Ou pa reponn? Si sitwon ret la wi. Ou pa reponn? Se li ki voye sitwon. Ou pa reponn? Li pa reponn. Pran non. Pran non. Ok, dènye kesyon. Manje non, li poko fin manje sitwon nan. L ap manje l. Fin manje sitwon. Se ti sitwon byen bon. Al netwaye estoma w. E rad vin kè l bouye. Ok. Rete 4 la pou li. Ok. Dènye kesyon mwen pou Julie. Èske ou pa konn fè nenpòt 2 jou ou pa chanje ti kilòt ou sou Julie? Nan retire l ou wè li nwè. Li nwa. Non. Ah, ok, dènye kesyon pou ou, sister. Pou mwen? Dènye kesyon? Ok. Naomi, ki manje prefere mari w? Manje prefere mari m? Mari m konplike. M bwè ti sitwon an, l ap byen pou mwen. Ou pa ka reponn? M pa ka wè bèl manje prefere mari m. Men manje sitwon kanmenm, manje sitwon. Li pa gen manje prefere la, m ap manje l. Manje l, li poko non, ou poko fini. Non, ou poko fini, fò manje l. Ou pa jan Julie bwè l. Bon, la fò m pa ka pale monchè. Non, manje l, manje l, manje l. Manje l wi. Sèl mwen mes amours ki pap manje sitwon la. Ok, Julie, dènye kesyon m, epi m fini. Julie, di mwen Konbyen fwa wap pede goumen a frè w a sè w yo lakay ou? Pou ki rezon? Bèl kesyon. Fala. Wap reponn? Wap pran pi gwo, ou pa gen pi gwo bò? A votre plaisir, mademoiselle. Li vin wè. Pran sitwon non. Lap byen bon. Li pa ka pale de l anyen. Sitwon bon pou grip. Men non. Oh, gloire à Dieu. cheri doudou. Manje sitwon an, manje. Ok. Bagay la si wi, se mwen ya. Nou fini ak kesyon an? Wi, nou fini ak kesyon an. Ok, mes amours. Se ti videyo sa m te pote pou nou aprè midi a. Pase sou chanèl la, abòne avèk chanèl Naomi and Junior chanèl Samania Edouard. Mes amours, pase ba nou abòne. Sèl konsa ou ka sipòte nou. Like, abòne, pataje. Mwa, mes amours. Mwa. Ciao. Ciao, ciao. Koupe bèl la pou nou, mwen pa m ap di. Kesyon pou ou kounya, sister. Ah. Konbyen fwa ou pa t gen bòpè? Bòpè, kijan bòpè? Èske papa mari mari manman m? Non. Papa m toujou ap viv a manman m. Ok, kesyon pa m pou ou kounya. M sonje lè w te timoun ou te gen bòpè tou, pa vre? Mari manman w, wi. M pa te viv a manman m. Men w te gen bòpè, bon, papa w di manman w te gen mari. Gen mari, men m pa t konnen yo. Ah, men m pa ka poze kesyon sa. Lòt kesyon pou ou. Konbyen fwa ou twonpe konpè m, ou twonpe mari w? Ni yon fwa. Ou poko janm twonpe? Non. Ok, kesyon pa m pou ou, Julie. Èske lè w pati, tankou pa egzanp si w al achte, pa egzanp, tankou si w al nan pisin, mwen w konn al nan pisin. Èske lòt ti gason pa janm eseye kouri dèyè w nan dlo a? Non. Di wi! Non, non, ti gason nan pisin nan avè w. Non. Ok, kesyon pa w kounye. E konbyen, e si w fon jou ou pa benyen? Hein? Si m fon jou m pa benyen? Bon, jodi a m pa benyen. Èske w fon jou? Èske w fon jou ou pa benyen? Jodi a m pa benyen, m tou di w sa. Jodi a. Bon, apa e Naomi poze kesyon, pa poze m kesyon. Ah, jodi a m pa benyen, li fè frèt anpil, m pa benyen. Ou fini? Men kesyon sa se m k ap poze m? Ok, poze jis la kesyon. Ou pa gen kesyon? Menm kesyon an, mwen m konn fè jou m pa benyen. Tout tan m fè jou la m pa benyen. Ok, kesyon pou mwen. A kesyon pou mwen man. Sa nou fè pou sa? Èske w konn fon mwa san benyen? Oh, mande Bondye padon, m ta fon mwa san benyen, m pa t ap ka mache sou moun. Mezanmi! Hey! Ok, kesyon pa m. Julie, w ap di m konbyen fwa ou leve le maten ou benyen? Non, pa reponn sitwon. Ou pa reponn? Ti sitwon ret la wi. Ou pa reponn? Se li ki voye sitwon. Ou pa reponn? Li pa reponn. Pran non. Pran non. Ok, dènye kesyon. Manje non, li poko fin manje sitwon nan. L ap manje l. Fin manje sitwon. Ase ti sitwon byen bon. Al netwaye estoma w. E rad youn kèl bouye. Ok. Rete 4 la pou li. Ok. Dènye kesyon mwen pou Julie. Èske ou pa konn fè nenpòt 2 jou ou pa chanje ti kilòt ou sou Julie? Nan retire l ou wè li nwè. Li nwa. Non. Ah, ok, dènye kesyon pou ou, sister. Pou mwen? Dènye kesyon? Ok. Naomi, ki manje prefere mari w? Manje prefere mari m? Mari m konplike. M bwè ti sitwon an, l ap byen pou mwen. Ou pa ka reponn? M pa konn wè manje prefere mari m. Men manje sitwon kanmenm, manje sitwon. Li pa gen manje prefere la, m ap manje l. Manje l, li poko non, ou poko fini. Non, ou poko fini. Fò manje l. Ou pa jan Julie bwè l. Bon, la fò m pa pale, monchè. Non, manje l, manje l, manje l. Manje si wi. Sèl mwen, mes amours, ki pap manje sitwon la. Ok, Julie, dènye kesyon m, epi m fini. Julie, di mwen Konbyen fwa wap pede goumen a fwa sèw yo lakay ou? Pou ki rezon? Bèl kesyon. Fala. W ap reponn? W ap pran pi gwo, ou pa gen pi gwo bò? À votre plaisir, mademoiselle. Li vin wè. Pran sitwon non. L ap byen bon. Li pa ka pale de l. Sitwon bon pou grip. Men non. Oh, gloire à Dieu. Oh, ou pa bwè l non? W ap reponn baz. Manje sitwon, manje. Ok. Bala, si wi, si mwen ya. Nou fini ak kesyon. Wi, nou fini ak kesyon kwa. Ok, mes amours. Se ti videyo sa m te pote pou nou aprèmidi a. Pase sou chanèl la, abòne avèk chanèl Naomi and Junior chanèl Samania Edouard. Mes amours, pase ba nou abòne. Sèl konsa ou ka sipòte nou. Like, abòne, pataje. Mes amours. Ciao. Ciao, ciao. Kenbe l non. Koupe bèl.